Moun pote ba ou Jezi. Men lavi yo, men nanm yo, men kò fizik yo, kache yo, sere yo, kouvri yo anba pouvwa w, anba pwisans otorite w. Mare tout espri pa espri pa w. Arete yo, minote yo. Afòs pa m, m p ap ka goumen. Se afòs pa w ki toupwisan. Jezi, ou kapab, ou vivan. Letènèl, ou kapab. Men jounen an m pote ba ou, jodi a 19 janvye 2023. Jodi a 19 janvye 2023. Jodi a 19 janvye 2023. Seyè, nou dòmi, nou leve, se gras a ou menm Jezi, nan amou w, nan konpasyon Bondye lavi. Seyè, men jounen an pote ba ou. Pete chenn pou mwen, kase kòd, woule wòch, leve defi. Lesyèl ou kapab, ou vivan. Kache m, sere m anba gras ou, anba pouvwa w, anba pwisans otorite w. E pa sèlman pou jodi a, se pou letan e pou letènite. Amèn. An nou di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. An nou di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. An nou di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Ala ou gran Jezi. Ala ou gran Jezi. An fon ti chita wi. Ala ou gran Jezi. Ala ou gran Jezi. Ou san parèy Jezi. Ou san parèy Jezi. Loure Letènèl. Loure Letènèl. Loure Letènèl. Loure Letènèl. Alelouya glwa. Alelouya glwa. Alelouya pwisans. Alelouya pwisans. Alelouya otorite. Alelouya otorite. Alelouya lavi. Alelouya lavi. Alelouya delivrans. Alelouya delivrans. Alelouya delivrans. Alelouya delivrans. Alelouya lavi. Alelouya lavi. Loure Letènèl. Loure Letènèl. Se mon zanmi pa m, ou dòmi, ou leve, se yon gras. W ap espire yon oksijèn, ou a kòb ta peye pou sa. Si w malad w al lopital gen pwoblèm respiratwa, si w pa gen kòb, yo p ap okipe w. E 4 bagay w bezwen nan lavi a, Jezi, sante, lajan, afè moun pa konsène w. Jezi, sante, la, ou bezwen gen moun isiba. Ou bezwen gen moun. Ou bezwen gen tout sòt de moun ansanm bò kote w. Gen de pwoblèm ou gen se yon moun pou fè entèvansyon pou ou. Si w pa gen moun, ou pa gen lajan, kafou ap koule a ravèt. Mwen menm ki di w sa, jodi a se yon gran jou pou mwen, jodi a 19 janvye 2023, jodi a se anivèsè nesans mwen, anivèsè maryaj mwen. Si m ta esplike nou pakou m pase, si m la toujou, se gras a Jezi. Pakou m pase, M pa kwè moun pase pakou sa pase. Pakou imilyasyon. Pakou desepsyon. Pakou imilya. Pakou dese. Pito w t an afè a lemond pase w an afè a pwotestan. W ap leve yo met sou tèt ou, yo menm dèyè pou kase kou w. Men alò, se pa mwen menm ki ban m pouvwa. Se Dye nan amou ni, nan konpasyon li fè m kado pou pouvwa. E menm jan tou lè w ap travay yon kote, patwon pa renmn fòm tèt ou, yo revoke w. Mwen menm se Jezi ki ban m pouvwa mwen menm. E pa lamontay m al, m pa fè 7 lamontay, 21 lamontay, m pa gen tan pou sa. E wè m wè m konsa. Premye entèvansyon ki te fèt nan lavi mwen, m te jèn ti gason. M te kay manman m. M te jèn ti ga, 15 an ou 16 an m te genyen. 15 an ou 16 an m te genyen. Lè sa m ta jwe foutbòl Site Solèy a yon ekip mwen te genyen. Menm kote a tou, yon final t ap fèt, match la fini, 0 0. Donk yon vwa di konsa, Dezyèm mitan map gen, map genyen, map gen 1 a 0, 1 a 0, aprè gen yon lòt match m pral gen, m pral genyen. M pa konn ki match te genyen, te ye non. Vrèman vre m gen 1 a 0, m kontan, nou pral lakay nou, lè nou rive nap salye moun, tout moun ap gade m, lakay men chay avèk moun ka manman m, manman m pa ka akouche. E sou do m manman m akouche. Sou do m manman m akouche. A pouvwa Bondye ban mwen an, m ranpli a pisans a Bondye. On sèl bagay moun te di m, yo tande m, yo wè m chay manman m, m santi yon moun ki ban m piki la. E pa lwa, e pa dyab. Gen moun se nan dyab yo kwè, e dyab sèlman ka fè. E pa dyab. Pouvwa Bondye plane sou mwen pou mwen m te ka akouche depi a 16 an. M lekòl, dè vizyon, dè revelasyon, m ap jwenn. Se mwen k dòmi, se mwen k wè. E pa moun ki wè pou mwen. Ale, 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 jis kote m rive a. Ministè m kòmanse e nan evanjelizasyon. M t ap evanjelize. Se gran lajounen, m te wè yon mesye ap preche ant Lavi Kristòf. Mwen di, mesye, granmaten sa mwen wè yon nèg ap preche, si m ta al preche, m t ap wont. Dans la soirée, mon pèsonèl parèt devan m, li di, Ezayi, kisa w di? Demen maten w pral preche pou mwen. Waw! M di, m pa konn pale non. Li di, se pa ou k ap pale, se mwen k ap pale. Aprè m kouche, m santi moun nan touche m leve. M pa bliye manje sa, yon sòs pwa legim, diri. Menm kote a tou, se wè mwen m fin benyen m manje, gaz kole. M ap preche. Premye mirak Bondye fè nan lavi m se a Petyonvil. Dam sa rele, ba timoun nan tete? Dam sa rele Doudoun. E men makomè, mon konpè l. Menm kote a tou, dam sa pa t ka, dam sa pa t konn si te gen pitit anndan l, nan preche, pase pakou pakou, Sentespri te enspire pa mwen menm nan mache Petyonvil. Lè sa a, dam sa t ap montre yon sèvant sè a di lòm, sonografi a, doktè a.